Mes amours, kòman nou ye? Se toujou avèk anpil plezi pou rantre lakay Wedline. Ou deja wè tit videyo a, se yon videyo ki ap ase enteresan. Gade, pran ti chèz ba w, n ap pran yon pòz, hou hou, n ap tounen. Jodi a, mwen vle bay tout gason nan mond lan respè, chapo ba pou nou mesye. Jodi a, mwen vle fè tout gason nan mond lan konnen san yo, vi a pap san valè. Jodi a, mwen vle fè tout gason nan mond lan konnen san yo, lavi nou menm fanm ak pitit pa tap gen sans. Chapo ba pou nou mesye. Mesye m yo vanyan, yo konbatan, yo militan, menm se pou y al mouri, yo toujou devan. Se kounya m wè poukisa Jewova te kreye nou avan. Chapo ba pou nou mesye. Mesye yo pa pè gwo chay, yo pa pè batay. Pou yo bay yon kay lari, yo chèche travay ak kouraj. O, chapo ba pou nou mesye. Mesye yo pa pè redi, yo pa pè lapli, yo pa pè fredi, yo pa pè mouri. O, pou nou medam, mesye, chapo ba pou nou. Mesye yo pa pè, yo mouri nan lagè, yo mouri nan lanmè, yo mouri ak regrè. Pou nou, madanm ak pitit, chapo ba pou nou mesye. Ou te deja wè tit videyo a, cheri doudou m nan, ou genyen 2 tip de moun ou sipoze retire nan lavi w imedyatman. Wè 2 tip de moun sa yo si w gen yo nan lavi w, ou pap janm ere, kè w pap janm kontan, w ap toujou ap soufri, li pap bon pou ou ditou. Men kiyès yo ye, nimewo 1, moun ki pa konn padone. Moun ki pa janm padone. Ou wè moun ki pa konn padone, li toujou ap fè w sonje le passé. Li toujou ap raple w sa w te fè ki mal. Malgre ou gen dwa fè yon bagay ki mal, ou repanti, ou konvèti, ou mande Bondye padon, ou jemi, chak jou w priye, ou di w pap gen dwa janm fè sa ankò. Men w wè moun ki pa konn padone, l ap toujou la nan lavi w pou l ap fè w sonje sa w te fè ki mal. L ap toujou la pou l ap raple w men kòman w te ye yè, men kòman pase w te ye, malgre w se yon repanti. L ap toujou fè w santi w mal. Moun sa yo pa konn padone. Moun nan pa janm mete nan tèt li tout sa li menm li fè ki mal, tout moun toujou ap viv ansanm avè l san repwòch. Moun nan pa janm konnen nou se imen, nou la pou nou fè erè, yon sèl bagay sonje sa nou te fè pou nou pa refè l ankò. Moun nan pa janm konn sa. Moun ki pa konn padone li toujou ap bat pou l pase pou pi bon. Se ou menm ki pa bon, li la l ap pèsekite lavi w avèk moun sa, menm ke l te yon zanmi, yon fanmiy oubyen yon mari, yon madanm, ou pap janm ere. Ou sipoze retire moun sa nan vi w paske ou pap ka chanje l, li ne konsa. Nimewo 2, manipilatè. Wou! Men pwoblèm nan. Moun k ap manipile moun. Gen de zanmi ou genyen, li genyen w nan lavi l kòmsi ou s on òdinatè. Li la, aplikasyon l vle ouvri nan lavi w la, fò l ouvri l. Li menm ki pou kontwole w, tout sa w ap fè, li kontwole lavi w, ou pa ka pran desizyon pou pwòp tèt ou, tout sa w fè pa bon. Se li menm ki konnen, se li k ka fè tout bagay. Moun sa pa sipoze nan lavi w, ou pap janm ka ere, ou pap janm ka pran yon desizyon. Tout desizyon w pran, li kont li. Se li menm ki konnen, se li k ka fè. Epi moun sa pap ede w, li pap ede w avanse. Moun sa pap montre w, se li k konnen, se li menm ki pou chèf, li k pou anlè, li menm ki gen monopòl lavi w. Tout sa l vle, desizyon l vle pran nan lavi w, se li menm pou l pran, ou pa ka deside anyen. Wè si w gen 2 tip de moun sa yo nan lavi w, ou pap janm ere, kè w pap janm kontan. Lavi a twò kout. Lavi a twò kout pou gen yon moun nan lavi w pou pa janm ere, pou kè w pa janm kontan. Lavi a twò kout, retire moun ki enpeche w souri nan lavi w. Si se pou kont ou ka viv, viv pou kont ou. Si w ka jwenn moun ki konprann ou pou nou viv, pou kè nou toujou kontan chak jou, aksepte moun sa nan lavi w san gade dèyè. Ok? Cheri m yo, se ti videyo sa m te pote pou nou, m espere nou aprann de li, nou pratike l chak jou pou nou kapab souri. Wedline renmen nou anpil. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè, kite yon like, epi pataje l, epi abòne ak chanèl la lè Wedline lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Mwen renmen w anpil, pa bliye nou sou TikTok Wedline 1. Se konsa, n ap vibe. Mwa. Je vous aime mes amours, je vous aime.